jele. Rele madanm dlo jele. Dlo jele. Dlo jele, dlo jele. Machann dlo. Dlo. Maten pa gen bras. Maten pa gen bras pou wè ti dlo la. Konbyen w ap pran? 5 dola. Pou 5 dola? Wi. M konnen machann dlo pa janm gen moun. Wi, kòb la w wè a. Demwazèl la pran wi. La pran wi. Mèsi zanmi. Depi pa wè nan demwazèl la e dlo m ap achte. Es. Wi. Zanmi e 5 dola dlo m mande w, degaje w ban m. Mwen se pou 50 goud. Wa, se pa pou 50 goud. Oh, m pa tchanpan. Zanmi fè vit monchè, fi a bezwen ale. Pran mwen. Wi. E vire kò ba yo. Mèsi, mèsi patwon. Souple. Ok, mèsi. Dlo jele. Dlo jele. Rele madanm dlo jele. Dlo jele. Dlo jele. Dlo, dlo, dlo. Dlo jele. Dlo jele. Jan m wè bagay yo ye la kòmsi ou konnen m renmen w. Mwen ou pa renmen m vre ou banm twòp mato. Ou konnen m renmen w. Banm pran pou kont mwen m pap kite w met nan bouch mwen paske ou banm twòp mato. M pa renmen w pou sa non men ou pa fè m konfyans. M pa fè w konfyans. Ou konnen m se sèl nèg mwen menm. E vre. Ou wè m fè sakrifis pou ou. E vre ou banm ou premye pitit ou pa okipe m. Si w wè sa cheri. Non premye a pa t sanble m. Non bebe m pa pran dezyèm nan cheri. E pa bagay sa m vin regle la cheri. Manje bebe. Non pa m gen bonbon nan bouch mwen. Ebyen mete nan bouch ou n ap manje la bagay. N ap manje menm. Se pa ti lanmou non. E vre lanmou. Jezi pran nan zen lanmou sa rele. Tout jan lè manje tout jan lè. Ebyen jan wè m la cheri yon nèg ki fè m konsa bebe. Ki moun ap fè nèg ki fè w konsa sa? Yon nèg ki fè m men lache telefòn ban mwen. Ou fin di m telefòn sa son tonton ki voye ba ou. Tonton m non cheri. Lè m t avè w, menm yon ti bouton ou pa t achte ban mwen. Ale wè w ta pase achte dwèt ban mwen. Depi sou je w wi. Ah Bondye fè w wè sa. Depi sou je w m gentan wè w pa t ap ka fè tonton m. Ah Bondye fè w wè sa cheri. M si tèlman swaf yon ti dlo la bebe. Silteplè gade sou yon ti dlo mwen bwè. Afè je m chèch. Afè dlo a la cheri bay pwoblèm. E pa afè la non pou moun nan yon ti dlo pou achte la non. Enben al dèyè dlo a. Oh. Men kenbe cheri, mwen al dèyè ti dlo pou ou. Ale vit m ap tann ou la. M ap vini. Ok cheri. Janm renmen w tann la vit w ap cheri. Ale vit a tou renmen m nan. Bèl bèl moun ankò wi. E vre, w ap zozo cheri. Bèl moun wi. Se pou bèl. Mwen al dèyè dlo a pou ou. Ale vit pati. Sè? Rele madanm dlo jele. Dlo jele. Woy woy! Rele madanm dlo jele. Dlo ap vann la menm? Wi, dlo baz. Depi talè map mache se yon dlo la papa. Se bò isi a pa gen afè machann dlo la menm non menn. Yo vann yon ti dlo papa. Konbyen kòb? Pa ka ap touse sou ba la pou nou ap vann li tou non menn. Dlo gen la menn. Banm yon ti dlo. Banm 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 pou sa. 3 pou kòb sa? Chè, an dlo chè. M pa ka pote bay fanm nan non men son fanm ki tèlman frekan non ah banm monnen monchè. An nèg rèd ou pa achte sa pou. Kenbe sa mwen, kenbe sa mwen. M pap ka ba nou. Fanm sa son fanm ki tèlman frekan men m pap ka pot dlo sa ba li non men. Gon lè pou fini. Wi. Gon fanm gon fanm wap achte dlo a wi. Ou ki pa fò non men sa misye gen la ba. Non non non. Tande tande tande. Ah men. Non. Bon pa konn se pa moun fou ki sot bwè ladan. Hein? Ah, ou ki pa fò non men. Banm lòt dlo m papa. Se ou. Konn se pa moun fou ki sot bwè ladan. Sa w konnen, mizè gason pou gason fanm, fanm sa tèlman frekan, m pa ka pot dlo sache ba li non menn. Manzè ap imilye m menn. Ou konprann? Ou konn mizè ba yo, ou konn ba yo. Ebyen ok m ale. Bon, tande, oh, e monnen an. Monnen. Se, m pral jere manmi la. M ap kite manzè pou kont li bay sa. Ki vye ti blòdè. Men, oh, a pa kite gen dlo a nan men. Ti blòdè, ou wè sa l fè? Achte dlo a, li vide l nan yon boutèy moun fout ap bwè. Bon, m ap pran dlo moun, fò m bay misye ba li wi. M pa pran bagay moun. Ay, e malere m ye, m ap chache lavi, m pa bezwen bagay moun. Ooh, manman! Sot dèyè dlo sa tèlman lwen cheri. Dat map tann ou pa janm vini oh. Swaf la manke touyem wi. Tèt chaje, m sot achte dlo sa byen lwen bebe. Map depanse pou ou lontan wi. Konprann? Ou pa konn nèg ki renmen w. Ou pa itil mwen non. Sèl ti dlo w ka ban mwen sa itil mwen. Non men nou konnen, map depanse pou ou lontan. Bon m bwè dlo a la menm swaf dlo m pa pase menm. Swaf ou pa pase cheri? Non bon je m chèch. Enben kis, enben swaf mwen akansyèl ou ye? Dlo, Men dlo a chè dlo mwen cheri. Atis la. Woy! Gade misye! Ale non men m okipe kounya. Ou te gen yon grenn dlo nan menm wi. Ki dlo? Dlo tache a ou pran sa, ou pran sa atè a ou vide de dlo ladan l. Li pran sa atè l vide dlo ladan l? Wi. Ki dlo men, ki dlo m vide atè a men? Men ni, men ni, ou achte. E pa dlo sache w ap vann men. Wi, li pran atè a li vide de dlo ladan l. Chèf men se bibi. Chè ou nan pa.